Ou wè Kapoti kòmin. Se yon kòmin de non. An 1986, aprè chit Divalye 7 fevriye, men se yon gwoup, nou te gen yon gwoup ki te rele UJC, Union des Jeunes de Capotille, ki te fonde pa nou senk. Men moun ki te vin avèk lide a, se reveran pè Jackson. On bravo pou sa. A sèt epòk, pa te gen lekòl Wanament. Lè w vin pran sètifika, se swa w ale Fòlibète, oubyen w ale Okap, oubyen w ale Pòtoprens. Lè nou vin rejwenn Pè Jackson Pòtoprens, te gen Maestra Louis, mwen menm, epi Philomé Auguste avèk Julio Sylvain. Men chak enstan gen rekreyasyon, n ap chita, n ap pale de Kapoti, epi lide gwoup la vini. Pandan nou vin nan vakans, nou rejwenn timoun isi yo, epi gwoup la vini fonde. Men aprè 86, 7 fevriye 86, Pè Eno vini di nou ke li tande ke yo di Kapoti kòmin, men tout kote ap fè revandikasyon, poukisa nou menm kòm yon gwoup aktif, nou pa mete pye nou atè pou nou kapab rive reyalize rèv sa? La menm nou reyini nan legliz la, paske li te toujou ban nou espas, epi nou vini nou pran yon vòt sekrè, epi te gen Majistra Anatole, Huguens Antoine, epi Eugène Bridor. Te gen 2 fi nan lis la, men a sèt epòk fi yo poko t bay an vag konsa, epi pè a te ban nou yon konsèy, li pa t nan reyinyon nou, li te di nou ke fò nou mete yon granmoun ladan, paske se yon bagay nou pral fè yon petisyon ladan pou moun vin siyen, si pa gen yon granmoun ladan, granmoun yo ka pa vle vote. Erezman, epi nou vini nou mete yon pèsonaj ladan. Men avan, se 2 mès te konn genyen. Premye mès, dezyèm mès, dezyèm mès la foul lòt moun. Epi tout lòt legliz yo pa te gen lòt estasyon nan seksyon kominal la. Epi nou vini, nou voye lèt la nan tout legliz. Epi, pè a ban nou papye, epi nou tanpon pou moun mete anprent. Pou te gen anpil moun ki te konn li, tankou kounye a. Epi nou vini nou nan tout lari a, yon sèl jou, nou rekèyi 858 siyati. Epi pou nou vini pou nou fè fotokopi tout sa yo pou nou voye nan nenpòt 10 a 12 estasyon. Pè Eno pran tout, l al distribiye Pòtoprens pou nou kote nou te di l pou l remèt li yo. Epi aprè, lekòl vin louvri nan fen fevriye, nou retounen lekòl. Lè nou retounen Pòtoprens, Pè Jaksen rantre nan seminè, epi mwen menm, Louis et tant d'autres, Julio, Sylvain epi Philomé, lekòl te fonksyone 2 fwa, 8 è pou 11 è, 1 è pou 4 è oubyen pou 5 è. Pandan ke n al Channmas, epi nou pwofite moman yo, avan ke nou retounen lekòl a 1 è, n al nan ministè de Lenteryè pou n al fè demach yo, pou nou konnen nan ki pwen bagay yo ye. Lè nou gade vakans vini, anyen pa pati. Lè nou vini nan vakans, nou tande ke yo pral enstale kazèk pwovizwa. Yo enstale nan tout peyi a, men se sèl Kapoti ki rete. Epi nou vini nou enpoze sa. N al Lamin, nou fè menm mouvman. Nou di moun Lamin yo, si yo pa kanpe, yo pral fè nou pase menm tenten 8 an an, pa mete majistra, fò nou kanpe fèm. Epi se lè sa Lamin mobilize, e bouk la, tout lòt moun mobilize. Epi 14 fevriye, 14 e 17 e 16 septanm. Epi gade nou gade, delegasyon soti Wanament, a sèt epòk prefè, se sa k te ranplase delege kounye a, avèk majistra Wanament la, epi yo di nou, gouvènman an mande pou moun yo ki nou te pwopoze a pou al prete sèman Fòlibète. Epi Kapoti leve, tankou jan pè a ap pale, tankou l te la moman sa a. Se Kapoti an blòk ki te la le jou pou t ap fete moman sa a. Lè anpil moun al prete machin pou al Fòlibète, lè nou rive Fòlibète, yo di nou ke komisè a di li pa okouran. Nou di a, nou pèdi 8 an, nou p ap vin pèdi tan ankò. Epi tout moun Kapoti yo di, n ap rete Fòlibète pou jiskaske desizyon an pran, pou majistra nou vin avèk yo a yo prete sèman. A sèt epòk pa te gen tele pou bagay konsa, se nan san fil pou y ale, e nan kazèn, pou y ap voye mesaj Pòtoprens pou yo di men Kapoti, men Fòlibète bloke, avèk yon bann moun Kapoti, e komisè a di, e nou di, si ke mesye yo pa prete sèman, n ap rete dòmi anndan pakè a. Pakè a te tou pre kazèn nan lè sa, epi bò 2, 3 zè yo, Epi mesaj la vini. La menm te gen yon 25 moun Lamin ki te nan prizon pou afè bagay ki t ap, pou afè chèf seksyon yo te di yo pa te vle. Majistra fin prete sèman, li mande komisè pou mete moun yo deyò, epi nou pran moun yo, nou vini Kafouti. Depi lè sa a, pa gen afè al pran otorizasyon Wanament ankò. Nou menm nou komin. Se sa n ap selebre jodi a, men nou gen premye majistra la, se Jean Baptiste Agathon Adrien, 17 septanm 86. Se yon lit ki te mennen la, se pa yon bagay ki te fasil. Anpil reyalizasyon fèt, anpil travay fèt, men manke nou anpil toujou. Kote n ap pral selebre fèt la, se ri 17 septanm. Se yon ri ke Union des Jeunes de Cafouti te vin avèk li, epi pale avèk fanmi moun ki gen tè yo, epi kòm majistra la twò monte, li fè ri a, epi li enstale mache a ladan. Gen anpil bagay ki fèt, sa vle di 17 septanm, byen kontan KVDC, se yon gwoup ki pran inisyativ la an men, epi nou tout moun anbrase l, nou ta renmen pou 17 septanm rete grave nan memwa nou, pou n pa janm bliye dat sa, se yon dat ke nou soti anba yon dominasyon ki te dire anpil. Nou pèdi 8 an, m ta renmen ke nou fè yon blòk. Nan 8 an ke nou te pèdi a, de 78 a 86, èske nou ka fè yon pote kole, tankou jan Pè Abraham di a, pou nou wè si nou ka rekipere nan 8 an pèdi a? Pè Jackson, nou tout mèsi. Nou kapab di mèsi e tout ansyen manm UJC, kèlkeswa kote yo ye, m panse ke yo fyè e yon moun Kafouti, se sa ki vin idantite nou. Paske lè nou te deyò, nou pa te gen idantite, aprè 86, nou vin gen yon idantite. Mèsi. M pa konn Pè Jackson. Bon, m pa te vle pale legliz la non mwen, piske ou di m pral pale yon lòt kote. Sèl sa mwen menm te kapab di, e m pa t gentan mande pè pou m rezime sa l te di yo, kesyon l poze yo, m kwè yo trè enpòtan, pran yo, mwen sèl sa m ap di pou le moman, kesyon pè a te poze yo, pran yo kòm meditasyon pandan semèn sa a, e menm pandan tout rès ane pou jiska rive nan karantyèm an 2026 la. Mwen sa m ta di nou, pou nan karannsizyèm nan, padon, nan karantyèm nan, lè nou vini la, se pa konsa n ap jwenn Kafouti. M ta swete lè sa, wout la asfalte.